Daprè mwen menm, lè w kite avèk yon moun, doulè lan vrèman di, se tankou gen yon moun pwòch ou ki mouri. E m panse ke li pi di ke sa, paske. Bienvenue sou Clin d'œil, yon ti kout je sou relasyon amourez avèk mwen menm ki se Laurie. Si ou fèk konte sou chanèl sa, bienvenue encore une fois, mwen kontan ke ou la. Nan chanèl sa, mwen pale koze fi avèk gason. Pafwa mwen pou kont mwen, e dèfwa mwen gen avèk mwen de envite espesyal, ansanm nou poze kesyon ki gen rapò ak relasyon amourez. Si se yon sijè ke w renmen, tanpri abòne. Bon retou sou Clin d'œil, jodi a mwen pral bay de konsèy kòman pou geri trè rapid lè relasyon ou ak bae pa mache. Petèt ou te ka marye, ou divòse, ou dimwens ou fiyanse, sa pa mache, ou te gen yon ti menaj nou kite, li enpòtan pou geri, pou ka move forward. 3 konsèy ke mwen chwazi pami anpil lòt ke mwen te ka chwazi pou m di nou jodi a kòman pou geri trè rapid lè relasyon ou ak bae pa mache. Premye konsèy mwen genyen se bloke moun nan sou tout rezo sosyo. Gen youn ki rele etap sa a divòs elektwonik. Li vrèman enpòtan. Daprè mwen menm, lè w soti nan yon relasyon, se tankou ou gen yon moun pwòch ou ki mouri. Men, m panse doulè w lan li pi di ke sa, paske si w te gen yon moun pwòch ou ki mouri, sa fè w mal paske w p ap janm wè moun sa ankò, e lè w ap panse avèk souvni yo. Men, lè se kite nou kite, o aza ou gen pou w rankontre avèk moun sa, doulè lan ogmante a chak fwa ou rankontre moun sa, ou dimwens lè ou wè moun sa poste yon bagay nan social media. Li vrèman enpòtan pou bloke moun nan definitif. Men, si toutfwa ou on ti jan, you know, ou bezwen konnen èske moun sa on fwa ta chwazi ekri w. Jis kite ti pati Messenger a ouvri, si moun nan ap ekri w, ok, men stati yo, bloke yo. Mute tout stati pou pa janm wè kisa moun sa ap poste nan social media li. Dezyèm bagay ke mwen konseye pou geri trè rapid se pran yon ti tan pou tèt ou. Pran ti tan pou reflechi sou relasyon an, si w renmen vwayaje, vwayaje, sòti avèk tèt ou pou pran yon ti tan pou w ka geri. Gen anpil moun ki poko sòti nan yon relasyon nan mwens ke yon semèn, yo gentan nan yon lòt. Felisitasyon avèk tout moun sa yo, men mwen kwè li trè danjere. Li vrèman, vrèman, vrèman danjere paske lè ou pako fin geri, w ale avèk yon lòt moun, moun sa a pa merite sa. Majorite fwa, piske ou pako fin geri, ou jete tout pwoblèm ou te genyen avèk lòt moun nan, piske nou pa fin rezoud yo, sou nouvo moun sa a ki pa menm merite sa. Se sa k fè mwen konseye ou pran yon ti tan pou tèt ou. Mwen konnen anpil fwa, lè nou sòti nan yon relasyon ki pa mache, nou blame lòt moun nan 100%, se fòt ou, se fòt ou, se fòt ou. Men, mwen vrèman konseye ke ou pran ti 10% w lan. Se fòt ou wi, 10%. Pran 10% w lan pou reflechi. Se sa k fè li enpòtan pou pran yon ti tan pou tèt ou. E dèfwa tou, gen anpil moun ki blame tèt yo 100%. Oh, petèt m pa t good enough. Petèt, petèt, no. Sèlman 10% pou ou, 99% pou lòt moun nan. Se fòt ou si sa pa mache. Li vrèman enpòtan pou pran yon ti tan pou reflechi nan relasyon an avan ou ale nan yon lòt relasyon. L ap bon pou ou, e l ap bon pou lòt moun sa a ke ou pral rankontre a. Dèfwa, lè nou menm nou te nan yon relasyon, sitou nou menm medam yo, nou konn ale trè lwen, kote ke ou wè de jèn renmen, y ap pale de maryaj. Li enpòtan pou nou pale de maryaj paske poukisa nou renmen si nou pa pale de maryaj? So, lè nou planifye maryaj yo, e dèfwa n ale trè lwen, nou gentan menm di si nou fè yon ti gason, men kijan n ap rele l, si nou fè yon ti fi, men kòman n ap ba li non. Sa vin fè doulè lan vrèman di. Menm jan Pwovèb 13 vèsè 12 di konsa, lè ou pa jwenn sa ou t ap tann nan, se bagay ki pou fè ou malad. Se bagay ki pou fè ou malad paske ou t ap tann ou pral marye avèk entèl, nou pral gen pitit, pitit yo gentan gen non. Epi relasyon an pa mache, se pa sa ou t ap atann daprè Pwovèb 13 vèsè 12, se tankou yon bagay ki ka fè ou malad paske se pa sa ou t ap atann. Twazyèm bagay ke mwen konseye pou geri trè rapid lè relasyon ou ak bae pa mache, se pale avèk yon moun. M konnen gen anpil nan nou ki pa chwazi pale, ale pale avèk yon pwofesyonèl, nou pa chwazi fè sa, paske gen anpil moun di, oh, sa se bagay moun fou. Li vrèman enpòtan pou pale avèk yon moun pwofesyonèl. Oudimwen si w ka chwazi pale avèk yon zanmi w. Men, m pa twò konseye l paske li jis depann de kiyès ki zanmi w lan. Kiyès ki zanmi w? Ou jis pral rakonte. Ok, li vrèman enpòtan pou konnen. Men mwen menm sa mwen 100% sigjere, ou ka ale nan yon plas piblik ki pa twò prè avèk kote ou abite, epi pale avèk yon etranje. Yon moun ou pa menm konnen. Petèt ou p ap janm rankontre moun sa ankò sou latè, ou pale avè l. Sa k fè li enpòtan pou pale? Lè w pale, se pa paske ou bezwen yon repons. Okontrè, lè w pale, ou tande sa w di an, ou konprann sa w di an tou. Ou prèske jwenn repons lan. Ou soulaje lè w pale de pwoblèm ou. Se pa repons moun nan pral bay lan ki vrèman enpòtan, men lè w degaje lespri w, li vrèman enpòtan e li ede w rezoud pwoblèm ou yo pi rapid. Mwen konseye sa 100%, pale de sitiyasyon an, konsa w ap geri pi rapid. Mèsi paske w te pran ti tan pou te gade Clin-d'œil. Pa bliye 3 konsèy ke mwen sigjere jodi a, kòman pou geri trè rapid lè relasyon ou ak bae pa mache. Premye bagay lan se bloke moun nan konplètman, oudimwens mete stati yo sou mute, ou pa konn sa l ap regle. Dezyèm bagay lan ki enpòtan pou pran yon ti tan pou tèt ou pou reflechi de relasyon sa. Twazyèm bagay ke mwen te sigjere se pale avèk yon moun de sitiyasyon an. Mwen swete ke 3 konsèy sa yo ede nou geri trè rapid nan relasyon ki pa mache. Mèsi ankò yon fwa paske w te pran ti tan pou te gade Clin-d'œil. Si w poko abòne, sa w ap tann? Nan Clin-d'œil, nou gen pou zye, nou gen pou zòrèy.